panse. Ah, monchè, ou mal panse, men. Zanmi, Zenith fini jodi a, papa. Kòman Zenith? W ap fout mwen kòb mwen oubyen m ap fout fann tèt ou la, zanmi. Ba fin. Pa fout mwen menm. Vouzan. Yo. Sa k pou la? Ta di m sa w gen. Kòb mwen m bezwen zanmi. Tande w fout mwen men fo, m ap pran kou, m ap bay kou, epi w fout mwen kòb ou kouri. Ou pa konnen man, e pa konnen manman w nan non. Sa pa enpòtan non, men lè w di yon bagay fò n analize bagay la menm pou nou, yo. Zanmi kenbe la fout mwen kòb mwen, foure men nan pòch ou zanmi. W ap fè sa ti mayo ban m nan. An nou kaka. Sa w gen? E pa dlo m dwe w pral pou mwen. Sa w gen de bagay. Yo men, gen lòt efò wi men, lage m non men. Kòman se la? Ah monchè men oh! Ou pa peye? Rale mont la rapid non! M ap peye monchè. Rale. Ah monchè. Gade kaka, e blag m ap bay avè w la? Kiyès k ap bay blag la? Ze! M ap bay oh, manti men. Ou pran pa aksyon non. Ah monchè men oh. Sa k fout mwen la? Bonswa papa. Ale kaka mwen. Sa k pase la? Oh oh. Voye, voye. Kòman? Bonswa papi. E ou slè pou al di bonswa papi? Tankou manman w e konsa l te leve w menm? Li di w gen plizyè papi? Non monchè kout pitit m te pran mwen menm. M pa papi. Ou konn papa w byen. Chita mwen w vin chita kote m la. Kote m pou mwen? Bon dad poukisa tout bagay sa? Oh apa w te konn non? M te gentan bliye m. Ki pwoblèm ou menm? M bezwen w pou m pale avè w. Men jis pale w ap avanse kote m sa w genyen. Sa yon pwoblèm. Nan gyèt mesye. Ou wè m gen peny nan men m? Jounen jodi a m pa ka oh franchman ou dwòl. Tout bagay sa te gentan gen la. E pa mwen k fè yo non, se ou k fè yo wi. Kisa m fè? W ap taye a Wisla epi w ap mande m sa w fè. Ou serye? Sa Wisla ye pou ou? Oh, gran frè m. Bon mwen m avè l n ap manje nan menm chodyè. Gran frè m. Wisla se pi bon zanmi w wi dad. Wi, pi bon zanmi m. Bon l manje menm nan menm kote avè m li pa pi bon zanmi m. Pou m t ap twonpe w avè l. Aprè m te wè w wi lè w t ap sot nan otèl la. Nan reyinyon w te soti? Aprè lè w te nan baryè la li t ap fè womans avè w, fè lanmou avè w, pran lang avè w, peye w nan. M te wè w wi. Ou serye? Non m pa serye. Dad. E mwen k ap pale avè w. Ou menm k ap pale avè m? M ap pale avè w, m wè w vire, se kòmsi w pa anvi pale avè m. An mwen ki di w se ou k ap pale avè m? Sa k fè sa? Ou rizyèz anpil. Si w ka gen kran devan m nan la. Si se yon moun ki te di m tonnè boule m jan w ap fè a m pa t ap kwè. Men malerezman se de je m ki te ban mwen. Sa de je w te ba w? Ou te jwenn Wisla sou vant mwen? An se lè m te al fout yon souflèt pandan w te sou janm ni w t ap fè lanmou avè l la pou w te wè m te wè w? Kounya Dad, ou panse m t ap twonpe w a Wisla? Sa di m. Yo men sa k genyen. Ou wè jodi a, kòm ou konn di, depi m vin di yon bagay ou di e trip m ap trip. Men jodi a m vin di yon bagay men, yo bagay la fè m mal. Kisa l ye la? M vin ap pran konsyans men. Yo, ou wè foto m te montre w la men. E kolaj li te ye menm. Ou serye menm? Wè m kouman sa baz? M plis ke serye menm. Kaka mesye. E pa kaka non men, pawòl m di. Kòmsi ki nèg ki te ba w foto sa pou w mete l? Ou pa konn ki nèg k ap fout madanm ou? Ou pa konn e pat la? Ki pat? Pat lalwa. Padon. Ou sou rans menn? Chapo. M pa di w rans non frè m di w rans. Hein? Mwen, m pa di w rens, m di w rans. Enben bagay serye wi menn m ap di w la, gad misye menn. Yo wè, e djòb mwen m pèdi menn, epi m di w bagay sa menn. Yo. Ou di pat lalwa ap koupe chalè l? Koupe sètman. Rachonnen. Fini yo. Pat la tou dènyèman la menn. Li sot nan plaj avèk Shaël monchè. Lè Shaël vini li pa enje ankò non. Pa konnen moun ki fimen bòz. Baz, di m e jwe w ap jwe non menn. Kòman yo, m serye wi menn. Si m t ap vin ba w manti depi lè m vin la m t ap di w bon met bagay nan men. Men m annik vin yon bagay an zanmi m ap pale ansanm avè w menn. Konsa ankò a monchè menn. Kwè sa w di a menn, se Shaël la fout bouzen menn. Kòman l bouzen an? Li domèn li. Ah. Non, non, konsa, yo, ou tou pa sou jwèt non menn. Ah monchè, bagay serye menn. Tonnè boule m baz, ou tou pa sou jwèt wi. Bon. Pa okipe w non. Tout lajan m depanse nan fanm sa menn. Enben vann. Bagay la e lajan li ye. Gad, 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 gad nan ki volim bouzen Shaël la rive menn. Avèk vye pat lalwa di menn. Vye, e pa pat patnè m konn tande ki se frè Chilove la. Alèz. Misye di m, a mwen, a non sa e jwe li ye monchè. Jwe. Vye pat lalwa wi menn. Wi menn. Ou pa konn bay pat la kou. Fanm. E wè m te wè w wi. Ou konn sa k touye m nan? De moun ke m fè plis konfyans. Manti. Poutan ou sè te ka kouche avèk pwòp sè m. Manti. Ou menm ou te ka kouche avèk pwòp papa m. Manti, ou pa fè youn nan nou konfyans. Si ou te fè youn nan nou konfyans, jan w aji a se pa konsa w t ap aji, jan w panse l la se pa konsa w t ap pran l. Ou konn sèl sa w ka fè mwen la? W ap kite Wisler. M pa Wisler. Jis yon zanmi? M bezwen yon zanmi tou tande. Lè m jwenn li n a fè konesans. E fout! Fè sa. Men kraze m ap pran nan men kadejak pou ou. Nan gyèt! Manman m pa te kou? Sè m te pa te kou? Nan gyèt mesye! Gad tanpri pa ale. Mwen te ka m wi. Ki pwoblèm ou? Gad, w ap gen kè pou kite m? Non, m pa gen kè pou m kite w cheri. Jan m renmen w sa, bon m gentan kite w bebe. Fout lage m. Pi gwo pwomès ke m ka fè w se paske m ap toujou la pou ou. M pwomèt ou, zòrèy mwen ap toujou la pou tande w chak fwa ke w gen pawòl ou anvi di. Lestomak mwen ap sèvi w kòm zòrye chak fwa ou gen doulè. M ap toujou prè pou m ba ou sèvis mwen nan kèlkeswa sikonstans la. Se sa m ka ofri w. Zanmi. Ou gen la menm? Ou oze anpil menn. Ou gen kran anpil. Kòman sa menm? W ap vin ban m lanmen? Dlo sa w nan menm nan, e pa kleren li ye non, e pa sou m sou non. E pa sou menn. E, talè menm, ou serye menm? Pa misye pran m pou kobra, m wè misye ap gade m nan je. Kou w ap aprann fè nan vizaj mwen la? Gade w tèt. A m vin la m pa ba w, m ba w lanmen ou pa pran menm. An e pran w wè m pa pran lanmen an? Li gen kache dèyè toujou. Ah baz, e patnè m ou ye baz, si ou Patnè w? Kisa w ye menm? Ou twonpe, men. Lave je w. Yo baz. W ap manje pwòp madanm ou epi w di m pa t non. Ou serye a sa w di a menm? Ki madanm baz? Epi w di anpil wi menn. E konsa w te odasye menn? Oh. Ou serye a sa w di a menn? Non. Ki baz, madanm ou di m pran wi menn. Mwen menm wi baz. Kisa yo fè nan otèl? Otèl, yo fè plizyè bagay. Reyinyon fèt nan otèl. Avèk. An sa di reyinyon w t al fè nan chanm otèl la avèk madanm mwen. Mwen menm baz, m t al. Devan Bayola se devan Bayola studio li k fè mò w t ap penyen nan. Oh! E sa k domino la men? Kòman w ye? Bon, m anfòm wi ou? Ah, m pa byen, m pa mal. M sèlman wè m la. Eksplike m sa k pase w non. Bon, pou m byen di w, m vin kote w, se jis pou m ka pale avè w, pou pale a dad mwen. Paske dad met nan tèt li Mawislè. Mwen e Mawislè, nou just alèz. M pa nan anyen ki dwòl avèk Wislè. Si se pou alèz, nou alèz. Men, afè pou di m avè l la, m pa avè l. Dad met nan tèt li Mawislè. Dad kite m. Dad menm arive al di freo m sa, freo m arive tire kou sou mwen. Freo m tire kou sou mwen, m tande m twonpe dad, m sesi, m sela, m disi, m dat. M pa konnen m fè anyen. M al kote l, m wè l, m ap pale ansanm avè l, m salye l, li fè m konprann m pa gen salye pou m salye l. Se Wislè pou m salye paske se Wislè ki nonm mwen. Donk, se sèl ou menm ki ka ede m nan sitiyasyon m ye la. Wislè al pale avè l, li p ap koute m. Paske se avèk Wislè li deside. Freo m menm, se dat li apiye, li pa apiye. Wenley ankò, bon, pale avè l la, li p ap ka fè anyen, li p ap ka defann. Paske e li trè sèlè zòn nan. Nenpòt ti pay mounen dad lage nan men l la, olye l ta defann mwen, e mete l ap met ti pawòl la. La e sèl ou menm ki ka fè yon bagay nan sitiyasyon sa. Talè, ou di yon bagay la wi. Ou di Wenley se rèsèlè zòn nan? Wi. Tchatch. Bon, e finalman ou eksplike m bagay yo vrèman. Men, bagay yo pa piti non. An se sa k domine m nan? Ou nan chanm otèl avè l? M parèt m pral m pral kote w, m wap pinyin, wap fè womans. Je m ki ban mwen oubyen kiyès ki ban mwen? Baz, se kounye a te konnen madanm ou se zanmi m menm. Kòmsi, tande byen menm, pou dat m alèz ansanm avè w, ou panse m t ap janm al nan bagay konsa madanm ou menm? Fout raz monchè. Ou raz wi menm. Ou konn jis poukisa souf kè w ap bat anndan kò m toujou? Èske ou konn poukisa? Jis paske m gen plan. Paske ou gen plan mwen? Vi m sou kont ou monchè. Vi w sou kont mwen? E ou k di l la wi. E pa vi w sèlman ki sou kont mwen. Vi w sou kont mwen, zonbi w ap devan tèt mwen, nanm ou ap dè kousen m. Kaka. Si w menm di frè w ti arive tire kou sou ou, ou konnen sa grav vrèman. Men finalman, m ap wè sa m ka fè pou ou kanmenm. Dakò? M ap wè sa m ka fè pou ou. Paske sa k ap pase w la dirèkteman konn pase m tou. Dèfwa, pwòp mennaj mwen konn ap fè jalouzi pou pwòp zanmi ke m gen ansanm avè yo. E dèfwa se pa renmen m pa renmen zanmi yo non, men akoz de mennaj mwen, m oblije fè atansyon, m pa fè de bagay. Ou konprann sa m di w la? Men, pou m apiye sa w ap di a, se pa paske m pa renmen Wislè non, men akoz Dad, Dad te prezante m Wislè antanke yon bon zanmi pou mwen. M just alèz avè l, nou toujou wè, toujou bay blag, pale, bagay sa yo. M pa konnen si se yon bon jou m te ansanm avèk Wislè, Dad vin arive wè nou, li still ap fè jalouzi, li menm di m avèk Wislè. Men, m oblije kache santiman an. atrè de Gab, men se pa pou di se yon moun ke m pa renmen. Ou pale ansanm avè m, m eseye konprann tout bagay. E pou wè m di w la, m ap eseye gade pou mwen kòman m a jere sa pou ou. Konprann sa m di w la? M ap eseye pale ansanm avèk Dad. Epi m konnen m ap fè moral li tou. Konprann sa m di w la? Ebyen dakò. M konte sou ou. Ou mèt konte sou mwen. Ok? Sa va? Ebyen ok. On lòt fwa. Sa k pase la? E ou menm ki pat lalwa? Gen don nou wè m fout reponn èske ou menm ki pat lalwa? Wi men m fout bezwen l. E ou menm? Baz, m aprann chak lajan m bay Chaël, ou pran yo, w ap vale yo, w a di e lajan manman w e lajan papa w baz. Ou konn sa k pase? Tonnè kraze m baz, se dènye fwa pou m tande ou manje yon lajan m ankò baz. E tout kòb m bay madanm mwen, m ba l kòb chòp, ou la. Kòb makèt, li la. Tout kòb m ba li, ou la, li, ou la. Menm kòb pou l peye lekòl m ba li, ou la. Sa k pase? Kisa w fout ye? Yo. Desann dwèt dwèt ou menm sou moun. Yo, ban m di w. On moun ou konn deja? Oh, sa m fout bezwen konn non plis. Tou senpleman, m aprann. Yo, fè bak. Men kaka mesye gad on leta yo fè bak. Zanmi m. Talè, ou gon bagay pou di m, di m sa w anvi di a. Ok, sa m anvi di w. Talè, e pa pat la ou te bezwen? Men wi, se mwen menm. Sa m anvi di w baz, se lèse bouda madanm mwen. Oh, bouda madanm mwen. Bouda Talè, ban m di w bagay. Chaël Andjina kite bouda l anpè.